You know. Bonswa tout le monde, fanatik mwen yo. Kòman nou ye, mes amours? Gen lontan nou pa tande, nou pa wè. Sa k ap fèt? Kòman nou ye? M espere ke nou byen, nou anfòm. N ap byen pase. Mwen la, m la, m la, m pa lage nou, m gen sipriz pou nou. Bon, aswè la, nou pral wè avèk mwen kòman m pral clean vizaj mwen avan ke mwen dòmi. Gen moun ki di vizaj mwen toujou bèl, li toujou clean. Wè kounya la, li poko clean non. Mwen pral clean li before mwen dòmi, paske m toujou fè sa. Mwen montre nou kòman m pral clean ti vizaj mwen e nou pral swiv avèk mwen. Ok? On lòt moman. Ok, mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? M tounen ankò. Ok, men se pwodui sa yo ke mwen itilize pou m kapab clean vizaj mwen. La nou wè m gen yon, sa se yon dlo ki yon likid, fòk ou shake li, paske li gen yon lòt pwodui ladan l, pou kapab byen shake yo, byen shake li, avan ke se li menm pou ale tire tout germ, tout sa ki nan vizaj ou, and then pou kapab clean vizaj la. Nou wè m ap sekwe li la, se until ke l tounen pink. Li sipoze pink avan ke w itilize l. Aprè, mwen genyen wash face lan, men ni, pou m lave vizaj mwen. Aprè sa, m genyen lòt lotion sa pou m pase nan vizaj mwen lè m fin lave l. Avèk mwen use eponj sa, se yo menm mwen use. Se premium cotton sa mwen use pou m kapab clean vizaj mwen. M pa itilize soap, se jan ustensil. Aprè sa, ti krèm sa, m pase li nan figi mwen, epi mwen dòmi. Ok, nou pral wè avèk mwen toutalè kòman mwen pral fè remak lan. M pral fè, m pral clean vizaj la, nou pral wè kòman vizaj mwen bèl. Ok? Ok, mes amours, mwen retounen. Nou pral wè kòman ke mwen pral clean vizaj mwen. Mwen pran premye koton m nan, ok? Kòm mwen te di nou, sa nou wè nan men m nan, fòk mwen shake li anpil, anpil, anpil. Fòk mwen byen shake li until li vin pink. Depi l fin pink, mwen bon. Now nou wè, li pink, right? Mwen ouvri l. Lè mwen fin ouvri l, epi mwen, li gen yon ti bagay anndan l pou tèlman, ou pa dwe sèvi twòp, mezanmi, li trè chè. Li chè anpil, li chè, pwodui a chè. Kisa w fè? Nou wè sa m ap fè la. Anba zye. Yeah. Nou wè vizaj la, nou wè ki byen bèl la, m pral montre nou cotton nan, ki eta li ye aprè. Anpil moun ap di, sa w pase nan vizaj ou ki fè vizaj ou toujou bèl? Se konsa ke mwen trete vizaj lan. M trete l. Guys, m pral montre nou. Wè vizaj mwen, nou wè k parèt byen bèl lan. E m pa gen filter pou ta di ke se yon filter ki nan videyo a. So, m pral montre nou kòman vizaj lan li te sal. M pral montre nou kòman li. Yeah. Wè mezanmi, wè kòman l sal? Li vrèman dirty. Wè, lòt bò a rete tou blan. M ap tou pwofite repase lòt bò a. Konprann? Clean vizaj la. Ok. Yeah. Ok, wè. Menm do a vin sal tou, wè. Tout sal. Ok, now, mwen fini pase li, nou ka wè, vizaj lan Yon pakèt kras fin sòti, li so soft right now. Ok, kounye a la, m pral mete, m pral lave vizaj mwen. Pou m lave vizaj mwen, fòk mwen genyen yon ti towel, m ap montre nou, mes amours, m ap montre nou. Ou pa pran anpil, ou pran yon ti kal. Paske yo chè, mes amours, yo chè, ou pa ka sèvi anpil. Ou fè sa. Okontrè, genlè m pran twòp menm. M pa t sipoze pran tout sa. M pran twòp. Ou fè yon ti mouye men w tou piti. Paske ou ka fè li. Ou konprann? Li gon ti se ti sab tou piti ladan. So, ou oblije. Se de ti sab y ap mache pou ka clean vizaj ou. Fòk ou clean. Make sure ke clean vizaj lan clean, guys. Yeah. Swè l ap sèch pandan w bay li, ou just toujou pa sòti dlo. Ou ka kenbe l pou ka clean vizaj ou. Ou pa bezwen pase yon gwo mòso twal, ou konprann? Ou just like clean, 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 clean. Clean. Yon ti dlo ankò, tou piti. Until ke se sou do zye. Ok, yeah. Nan tout kwen zye w yo, men sèlman pa kite l tonbe andedan zye w, mes amours. Byen foubi l, ok? Men mwen renmen fè yon ti kite li pou yon ti tan. Konprann? Right? Ok. Kounye a, mwen pral rense avan tou. M te bliye. Ok, m gen towel mwen la. M pral rense vizaj la. Ok, mes amours. Rense li. Avèk dlo frèt, pa dlo cho. Dlo frèt. Ou pa lave vizaj ou ak dlo cho. Lave vizaj ou avèk dlo frèt, ok? Dlo a glase. Mezanmi, vwala. Mwen se vizaj mwen byen rense. Pran towel la pou mwen siye vizaj mwen. Sa m sot benyen. Ou pa peze l, ou just match li. Ou pa wap wap vizaj ou, just lejèman. You see? That's all. Okay. Ah. Oh, look at me now. Look at me. See the difference? You see, guys? Fè figi m fre and bèl. Ok, next step. M pral pran menm cotton nan, ti koton yo, ti koton plat yo. Tarara! Nou wè sa? M santi figi m gentan twò bon pou m dòmi. Kote m ye la? M pral mete li ladan. M di nou nou pa mete anpil paske yo chè. Yo chè anpil. Look guys. Ok. Se tankou se yon dezyèm rense ke w bay vizaj ou, mezanmi. Yon dezyèm, pou mwen se yon dezyèm rense. Ki gen pwodui pou kenbe vizaj ou bèl e fre. Ou konprann? Wè li pwòp, paske vizaj la, paske m te di nou sa, scrub lan, scrub sa gentan clean vizaj ou. Wè? Ok. Ok. Clean. You say clean. Clean. Paske scrub la, nou ka wè li diferan. Wè eta, premye sa nou te pase an. Nou wè sa, lè w fin lave vizaj la avèk scrub la. Wè? Wè diferans lan? Vwala. Now, vizaj mwen wè li. Vizaj mwen, li wè li, guys. Ooh, vizaj mwen twò bon pou m al dòmi. Look at me now. You see, guys? I'm ready to go to sleep. I'm ready, I'm ready. Ooh, I'm ready, I'm ready. Kounya mwen li pou m al dòmi, mes amours. Mwen wè li. Ok. Anmwey! Nou wè vizaj nou kounya? Clean. Clean, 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 clean. Mes amours, se te konsa. Mwen clean ti vizaj lan avan mwen dòmi. So, m prale. M ap kite nou. N ap wè demen si Dye veut. Paske gen bagay k ap vini. Ok, my love. Gen bagay, gen bagay. Eh, eh, gen bagay. Bye, mes amours. Bye, mes chouchous. Bye, mes doudous. Bye, mes amours. Bye, bye. Bye, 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 bye. Mouah.